Pikyè rigolan sou l syèl d'Ayiti. Oui, je l'avoue, j'en suis fière, j'en suis folle, Dieu merci, et je chante. Wi, pami tout peyi ke m konnen sou latè, sèl Ayiti orijinal, li san parèy. Paradi sou tè, peyi de rèv, yon syèl de pè kote lajan pa di bonè, kote tout moun se moun, tout moun. Leve granmaten, gade tout moun kòman y ap viv. Zanmi, kòman w ye? E tout moun, e lakay? A nou pa konn ki gran bonè gen Ayiti. Lòt ap fè zam pou yo tiye tout frè a yo. Nou n ap fè konbit, graje manyòk. N ap jwe gita, frape tanbou. Fè kè kontan anba pyebwa san kè sote. Chak jou kon ti poul n al di Bondye nou gran mèsi. Nou gen yon trezò nan lapè paradi. Nan gwo peyi ki swadizan sivilize, krim pou chak jou se pa santèn yo. Sa ou anpeche diri a monte wi. Diri a fè lèt. Mwen, m pap ba w manti, n ap fè diri. Si n ap fè diri. Men, angrè a bon wi. Monchè, angrè a bon. Se angrè a ki fè diri a pouse vit konsa menm. Monchè, angrè a bon. Men, lòt semèn nan la, m gen. Lè m ap gade anba, mwen fil mwen lè m kanpe la, m ap gad anba, m ap gad liy diri yo. Yeah. Ouh. Gen sa depi maten n ap netwaye la menm. Depi maten n ap netwaye, mwen fini m fini, m ap tou al nan kannal la, m al benyen. Mwen, m pran poze. Fò m gade w. Kòman w ye? M pa pi mal non. Mwen m pa wè w depi lòt jou a. Ah, m rete, m oblije poze m, m met anwo a paske w konnen. Jodi e fèt makomè m ap fè tout bagay sa yo pou li. E sa m ta pral di w la, m ta pral mande si w fè fèt. Non, m pa fèt non. Ou konnen jodi an se fèt li. M al fè l sipriz, li pa konnen non si m nan wout la la. Paske w konnen nèg la se yon enbesil li ye, so. Ah, kote nèg sa se yon tèt chaje. Ouh. Yon kaswòl san manch li ye. Gosh, I don't even, m pa konnen. M pa konnen. Nèg la fè m, anfen. Fè m gen repiyans. Bon, si m wè la, m prèske leve kouri la. Bon, m al avè w. Ah, pito sa. Paske m tèlman, anfen. Oh non. N ale non. M ap gade kote m wè madanm nan la, but, anfen. Mwen, se sa mwen m pral benyen menm. Zobòy. Ya. Fò m pot diri a monte madanm mwen, jan diri a ap jòn wi. Ah, ou pa ka rache konsa, fò w mande mwen pou m rache, nèg ou pa ka fè sa. E pa pou nou l ye frè. Non, se yon grap ou pèdi, yon grap diri ou pran la. Frè. Oh, non, monchè, w ap poze w. Èske frè m vin sansib? Oh, enben, oh, diri, se e lajan e diri. Frè, fò m gen madanm pou fè sa yo. Ou wè lè w fè sa. Non, pa rache kò non. Ou ba moun nan espwa frè. Pa rache kò, Deka, pa rache kò. Ou ba l espwa. Wi. Ann ale, ann ale. Moute anvan w. Paske m panse ou ka toujou rache pou l ba fanm ou. Ale anvan, ale anvan. Moute, moute. Frè, sa fè n ap bay avan n ale. Sa w fè a fè m mal anpil la, papa. On grap diri k nan men w la. Èske frè m vin di? Ann ale, ann ale. Mèsi o. Ale. Bon. Frè, mwen fè l wi. Mwen diri a plis enterese m ke tout bagay nan vi a la. M pap ba w manti. Bon. Ooh. Mwen, ah! Bondye! Frè, m bay. Se lè l te piti lontan. Pèsonn nan sistèm mwen. Pou mwen ka. Oh, bonswa Karine. M pa wè w menm. Ah, ou konnen m la. Mwen m pa wè w lontan. Ah, ou konnen nèg ap gade, jodi a fèt madan Otonyèl. Oh, m panse fèt wi, jan w kanpe sou Non, m ap mete m fre. Ou menm, fi sa kote w prale? Oh, gade yon koze. Kote m rekonèt ou? Mwen m te bezwen w kounye a sou mwen. Jodi e fèt makomè m vin pote yon kado pou li epi w ap di m gade yon koze. Sanwont ki nan kò w, si w vin nan lakou sa. Ou pi sanwont pase m. Koz m te mande pou ou. Ton Doniel, e pa komè w? Li pa makomè m, li plase a blan bigo. Shut up! Kòman sa? M te gen je pou li kounya li pran tèn l al pran blan bigo. Ou wè sa m t ap di w lan? Li gen je pou mwen. Ki je l ye la? Hein? Ki je l ye? Je damou! Ki je pou l te ye? E madanm ou sa w fè avè l? Ki bagay w ap di m la? Madanm Otonyèl pa anndan se li Mwen, fò m di w sa! Fò m, wè lakou sa, ou pa t ap pile l non. Tonnè kraze m ki fè w pile lakou a. Paske m wè kot manje m ka manje ladann ki fè m ap kite w antre ladann. Mwen m di w sa, lakou sa pa yon lakou t ap pile non. Mwen m di w sa, tonnè kraze. Ou gen fèt ou menm? Si m gen fèt? Ahan, ki jou fèt? E jodi e fèt ou? M byen kontan wè. Si se te fèt ou, m ta m byen kontan, m byen kontan, m byen kontan wè m pa gen fake. Paske wè tout sa m mete se orijinal. M di w fèt, e pa fèt ou pa gen dat, ou gen dat nesans? Tonnè kraze m klè. Si se pa bagay a manje w te mete la ou pa t ap antre nan lakou a. Tonnè pa kraze, paske tonnè pa konn kraze moun. Epi an menm tan, anvan w antre. Loray pou te di. Se pa tonnè pou te di, loray pou te di. Èske pou lakou a w pote sa? Sa w bezwen konnen? Èske pou kay la? Jodi e fèt ou, fèt kiyès jodi a ye? Jodi e fèt makomè m pot sa pou makomè m, that's it. Ah, se pa sa m ap montre nou. Epi demaske w. Ok. Epi demaske w. Ak Karine. Karine nou gen pou nou pale paske m bezwen nan sistèm mwen. Oh, konbyen moun ou bezwen nan sistèm ou? Ah, m gentan pa sou sa, m gentan pa sou sa. Sa e kanal ye, li vole tout kote, li plonje tout kote, li mennen tout kannal dlo, m gentan pa wè nan li. Se nan ou m wè kounya. Bezwen nan sistèm mwen. Bezwen nan sistèm mwen. Ah, ton Otonyèl, w ap fè m ri, pa m de Karine non. Oh, oh. Karine, n a pale talè. Pa gen pwoblèm. Ou bay deja? Hein? Ou bay? Enhen. Ou bay? M bay. Ou bay. M gen bo, m gen bo, m gen bo. M gen bo, m gen bo. M gen bo. Mwen menm. Mwen menm. Mwen menm. M bay. M bay. M bay. Gade. Kana. M pa kipe w. Se pa ladan w. Se ki ladan w. Se bon, papa. Bro. Pye pa ladan. Bro, papa. Se ki ladan. Se sa m te manje talè. Bro, papa. Bro. M pa ladan. Bro, papa, m bay. Pa ladan. Ou pa kipe tèt mwen. Oh, oh, bay vag, papa. Se, ben sa, moute kras wozo, pa gen savon. Ou konnen pa gen savon. Pa retire kras mwen. Madanm mwen pa vle m fè bagay sa ankò, papa. Madanm mwen chanje lavi m. Li gen lè pou te gen fanm sa. Oh. Djòpò. Odjina ta kwè m fè yon bagay konsa, oubyen l ta tande. M nan zen, wi. Ban m di w, Odjina e mwen l te renmen lè l te piti. Hein? E mwen l te renmen. Ah men, fanm ya Odjina renmen. Hein? Odjina, Odjina, Li difisil, wi. Hein? Li difisil anpil, wi. Mwen nan fè. Madanm mwen difisil, wi, papa. Tout sa m fè, Odjina pale avè m pou l pa antre nan tè yo, l antre kanmenm, wi. Si m di w, sou konbyen jou, mwen pa madanm mwen fè yon ti bo, w ap di m manti, wi. Malgre nou anndan kay, wi. Ah, konnen. Ah. E chèche moun li leve l la, oh. Ya, li pa fasil non, papa. Frè, frè, gon bagay m pral fè la, m vin ou fè. Pou vole la. Ale. Ann ale. Ann ale. Ann ale. Ann ale, vole. Ou ta pri m. Eh, gen yon tren nan zòrèy mwen menm. Ann ale, ale. Madanm mwen ap tann mwen la, papa. Ouch. Manje w renmen an, y ap kwit, Ozo. Wè l ap fè la. Berejèn. Gade. Fè de ti kite pou mwen, papa. Gen papa, m byen di, monchè. Ale. Wè m ba w dwa sa. Si w Djina fè manje w l pa kite pou ou, ou pa al lòt bò. Ou mèt tou leve pa m nan wi. Anben ok. Wozo. Ya. Ou sonje lontan, e ou ki te konn ap met ti mayo blan mwen, m pa t janm ka met ti mayo blan? Yes, yes. Ay m pa t gen moun ki t ap lave pou mwen. Ya. E kounye a papa madanm mwen achte yo pa anpil pou mwen epi. Lè al vann, lè al vann. Li lave yo. Konn ti fè ba yo. Sa pa yon move timoun non. Non. Li tou pase yo avèk fè gous. Avèk fè gous la. Sa se lè ou marye avè l wi baz. Tande vès sa. Wè mayo blan pi blan ke ou kounya. Makomè, makomè cheri, kòman w ye? Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday. Ay, ki laj jodi? Bòn fèt cheri, gade li, ou bèl, kote w prale? Mezanmi, pa fè sa non. Gade w kòs, oh, mezanmi. Happy birthday. Sa k pase? Mwen, makomè, m panse w pa sonje dat la, wi. Depi w wè sa, e pa bòn fèt Karine te vle di. Karine gen o ap antre la, li tou. E li menm ki fè m antre la, m t ap antre, m te konnen se t ap fè fèt. Ki kòman nou wè m mezanmi pou jou a la? Oh, sa k gen la? Sa k gen nan lòj, mezanmi? Mwen m pa tann twòp sonje jou a non, makomè konnen sa rete m byen. Gad on frechè. Chita, chita mezanmi, Karine ou mèt fon chita. Mezanmi. Mwen m pa gen pwoblèm. Mezanmi cheri. Mezanmi, on dirait que mwen, mèsi makomè m cheri. Ah, m pot ba madanm mwen wè diri a. Lè l ap jòn. Ey, bòs papa! Yo di de kretyen pa kwaze, de mòn pa kwaze, men de kretyen kwaze. Kisa? Lè w te fwè blan bigo a moute kolèt kan fwo la sou moun, mwen sou afè w. Li konn li ka vin mete nou nan zen. Nou leve la ansanm. Kisa w di? Misye konn li ka mete nou nan zen. Bon, w ap okipe l. Wè jodi a tonnè boule m, mwen fè di a la ou boule m, m ap plimen tankou tòt. Baz ou a wi. Se baz de kisa m konn ap vann karot avè w? Ann ale mwen, yon ti manje m pral manje la, ann ale monchè, ka madanm mwen m pral wè m sot tou fon ti benyen. Mwen m pa nan grimas avè w mwen menm. Ann ale. Non pa manyen m non. Tonnè boule m pa manyen m. Pa manyen m. Sa w gen a baz ou la? M ap plimen w jodi a la mwen menm. Ann ale monchè, ann al manje tande, yon ti manje m pral manje la, ann al manje. Ou pral manje? Ann al manje ansanm. An kwen gen la? Sa, m pral pase pote l ba Wozo, talè m pral manje epi. Talè m ap pase pou n al manje menm. Wè de ka, tonnè boule m, fè dwa li boule m. Si m te konnen se pou sa w t ap fè m, m t ap plimen w. Non, pa ka betize avè m. Poukisa baz? Pa ka betize avè m. M pral di w al manje, kounye a w ap di m konsa wi, w ap pase lòt kote, ou m ap lopital, nan ki lopital m te ye? Mwen k di m p ap ba w manje a la? M pa nan rans mwen. Mwen k di sa la? M pa nan rans. Ann ale monchè. M pa gen pwoblèm pou mwen, e pa mwen, e pa manje k m p ap ba w konn mwen. Nou leve la ansanm. M gen ti santiman pou ou. Yes. M pral pot sa ba Wozo, m ap pase pou talè pou n al manje a. Non, fò m pale avè w, ou pa ka prese. M ap plimen w. Apwoche, apwoche. E, si se kounya nou pral manje a, nou prale. M ap fin pot sa ba Wozo. Ou gen de chwa. L ka vin bay nou bò isit la. Bon, tonnè boule m de ka ou gen de chwa. De chwa. Anben e sa m di w wi, m pral manje epi m ap pase ba Wozo sa. Mwen menm, mwen pa nan pase devan ka Wozo. Si w pral avè m dirèk, ou pral avè m dirèk, m konnen. Si w ap ban m yon bagay, kenbe nan men m, kenbe l nan men m. Mwen pa nan ba w kou mwen. Anben ann ale. E ògèy m, ògèy m, ògèy m gen ògèy. Ann ale, m pral pot madanm. Ògèy m genyen. Gade, ou konnen, madanm mwen gen yon ti fabye la, pran yon ti asosi pou mwen. Ti asosi? M ka pot ba li, m ap tou pase al manje. Men la, la k ap gen, men, la k ap gen asosi. Ou mèt tann mwen, ou mèt tann mwen la wi. M ap tann. La, la k ap gen asosi. La k ap, la k ap gen asosi. Ou mèt tann mwen. Ala misye fou wi. Oh, li fou, li fou. M pa ka avè w, yo di m ap pral avè w demen. Sa fè, sa fè fou fè. Ala grimas. Alò, alò, yo ta di w. Pa okipe l non. E pa ti romans nou pral fè la non, bèl ti bagay. Ou wè gato sa la, m pral manje l avè l a de, l ap met nan bouch mwen, m ap met nan bouch li. Ala bagay papa. Karine, jalouzi. Chèche pa w. Karine. Chèche pa w, Karine, chèche pa w. Ou kwè w ap jwenn yon nèg ki renmen w jan Otonyèl renmen m nan? Jamè monchè. M sezi. On dirait que m wè toutotan n ap antre nan laj, se konsa n ap vin pi damou. Mwen gen pwoblèm avè m papa, wè l te mete m deyò. Bon makomè m prese fò nou gentan poun pale sou bagay sa yo wi ret tann mwen m pral mete gato a andedan map vin jwenn ou. Enben ok cheri. Ok cheri. Men otonyèl sa bay pwoblèm. Se nèg sa bay pwoblèm men m pa ka wè l. Se a madanm e paske se fèt madanm nan fè m vin la jodi a. Depi lontan n enferyè wi. Kòman nou fè avè l? Mwen m pa okipe l m gentan konn bout li wè ta l di m oh m bezwen w nan sistèm mwen. Mwen li konn boul pou mwen m pa tcheke pou li. Ala koze papa. Mezanmi, kijan l fè chalè andeyò konsa? M panse l t ap fè bon frechè wi. Ah,. Kounya tan vin pran di. Lontan nan lè Mezanmi, Karine menm nan, pita w ap ban m kado a, m pa konnen non, m wè w vin wè m la de bra balanse, m pa konprann. Fèt la non, se pase m ap pase m al chèche ti kòb mwen, bagay sa ou konnen m te vann kredi, m al ramase kòb la. Makomè m tou bò pwa. M wè la gato a, li di m konsa se lakay ou l ap vini, l ap vin swete w joyeux anniversaire. Fò m tou antre la. Enben, Men, men, makomè kenbe sa nan men w. Kenbe sa nan men w, makomè. Mwen menm m pral desann la wi. Sere sa, ou konnen, bay pitit pa chich. Mèsi kòmè. Bay pitit pa chich, sere l la ou foure l. Pa kite Otonyèl wè l non, konn bout li. Ou, kisa m pral kite Otonyèl wè a? Sere l, Ou pa konn madan Otonyèl sa. Ok. Ou fè byen sere l. Makomè m cheri. M ap pati nan semèn nan la. Nan semèn nan? Enben, makomè, ou konnen Otonyèl la li menm li se yon moun ki enbesil anpil. Li di m l ap ret tann mwen anba a lontan, sa fè lontan li di m l ap ret tann mwen anba a. Makomè, m p ap ka tèlman fè gran reta ansanm avèk nou la a non, medam. Pa gen pwoblèm, se wè nou te bezwen wè w. Mwen byen bèl, mezanmi. Wouch pitit, tou mari m k achte rad la pou mwen. Mari m k achte l pou mwen. Ou konn tande nèg la renmen m, mwen m pa konn sa pou m fè. Genlè si Otonyèl mouri m ap mouri tou oubyen si m mouri l ap mouri tou. Non m p ap jwenn yon nèg ki renmen m konsa ankò. Wi m ap jwenn yon lòt jenn fanm tankou w. M anba a m pral jwenn li la paske ou konnen li se yon moun li enbesil anpil makomè. Ok cheri. Enben m ap deplase wi. Enben pa gen danje non nou prale. Ah e pa pase m. E pa ti fèt. Bòn fèt wi. Enben makomè. Otonyèl tèlman sou sa. Jou fèt la potko menm rive Otonyèl kòmanse ap Otonyèl kòmanse ap di m bòn fèt depi nenpòt 2 semèn avan fèt la wi. M di bon Oto cheri jou a poko menm rive ou gentan ap di m bòn fèt. Otonyèl di enben m di w bòn fèt la toujou. Kachte l lè fèt la wa dekachte l. Pou m kite bòn fèt la tou kachte lè fèt la ma dekachte l. Enben se jodi a bòn fèt la resi dekachte makomè. Bon m pral jwenn li anba a la. Oh, li ladan. Sa w genyen? Poukisa w ap. Ou pa byen avè mwen? M pa konprann. Sa w genyen? Kòman sa m pa byen avè w la? Blan bigo. Blan bigo, kòmsi sa w di a m pa konprann. Blan bigo kisa? Jodi a w sonje m? Kote ou pa vle tande mwen? Nan tande kisa? Hein? Ou ka fè fanm mwen vin bat mwen? Se pa madanm mwen non. Se madanm ou? Heheheh Men blan bigo bezwen vin vire lòlòj mwen. Fi a e pa madanm ou li ye? Non. Fi a vini, fi a pa ou pa ni 2 ni 3 moun, se fi a ou kouri rantre sou fi a, ou pa menm konn ki moun moun nan ye. Ou kouri rantre sou li kounye a ap vin ou imilye m devan fi w la. Ou fè fi w la goumen avè m. Kounye a wap vin dim konsa l pa madanm ou, sa vle ou Paske ou pa vle tande sa mwen tap di ki fè sa te rive la. Kouzin ou? Se yon komisyon li te pote pou mwen. Se te komisyon li te pote pou mwen, se pa se pa moun mwen li te ye. Moun ki moun li ye, moun pa m? Ou pa tande sa mwen di? Ou komisyon pot pou epi l kage l lakay ou a konsa? E l kage l konsa anndan chita nan lakou a? Se konsa mwen resevwa moun lakay mwen. Men ou pa m resevwa moun konsa lakay ou? Paske ou pa vini nan moman pou vini konsa. Kòman sante w ye? M anfòm gras a Dye. Kòman w gade konsa? Oh. Sa m gade w rete je m. Kilè w pase moman difisil lakay ou? Kilè m pase kisa? Moman difisil. Mwen sonje wi. Te m ale tande paske m gen randevou yon moun. M gen randevou avèk yon ti patnè. Li te vann li bagay pou ale touche lajan? Non, li te wè m ap di m li renmen m bagay sa. Ti gason an te ban m yon randevou, ban m wè. Jalou ou bezwen mwen fè? Fè jalou? Poukisa? Mwen gen madanm. Ou pa renmen mwen ankò? Ou pa gen madanm? Ou pa renmen mwen ankò? Èske ou pa gen madanm? Di mwen ou pa renmen mwen ankò epi mwen kite. Mwen m di m èske ou pa gen madanm? Non, mwen pa gen madanm. Ebyen wi m renmen w. Toujou renmen? M ap mouri pou ou. Mwen menm m konnen w te fè m fache. Ou pa bezwen fache. M toujou renmen w. Ou pa renmen m? Ou pran sa mwen. E bueno. Ou di m ou pa avèk fi a? Non, mwen pa. On bagay li te pot ba ou? Si. Mwen gon bagay mwen prale chèche. Ebyen, m pral lakay ou pita? Non, non. Ou ka jwenn mwen bò kot Tiyòt la, laba. M pa ka al lakay ou? Non, mwen pap la, mwen gen yon reyinyon epi m ap tou rete m ap tann ou. Ebyen aprè reyinyon an m pa jwenn ou lakay ou? L ap difisil, yon ti kras difisil paske m poko ap vini. Anba a? Bò kote Tiyo. Ok. Ok? M ap tann ou, bebe. Ok, m ap vin jwenn ou. Pwoblèm. Ok. Pote w byen, tande. Ok, ou menm tou. Ok. Dat sa, madanm Otonyèl poko vini. Pa di an jwa m an jwa pou madan Otonyèl, madan Otonyèl poko vini dat sa. Bezwen nan sistèm mwen pou mwen ka ba w bon mix. M bezwen nan sistèm mwen pou mwen ka ba w bon mix. Chante sa! E pa ti chante m renmen non. M ap dòmi m renmen chante a. M ap kouche m renmen chante a. M ap reve se chante a m wè nan bouch mwen. Epi chak m panse a madan Otonyèl, se chante a m mennen. Chante a twò fre. Bezwen nan sistèm mwen pou mwen ka ba w bon mix. Bezwen nan sistèm mwen pou mwen ka ba w bon mix. Madan Otonyèl lajwa la. Mesye! Madan Otonyèl pa dat m ap tann ou la non. Cheri. Ou pa wè chante m ap chante? Ay! Wouyy! Madan Otonyèl m kontan. E pa dat m nan wout la la non oto. Madan Otonyèl mwen bagay serye. Jodi e pa lòt bagay ki fè m kontan plis non. E pa pou fèt ou ankò non. Poukisa cheri? M pa t panse si mwen avè w nou t ap rive jiska la. Oh kòman? M te toujou konnen n ap rive jiske la Otonyèl. M pa t met sa nan tèt mwen. Non, ou renmen madanm ou, madanm ou renmen w. Kòman w fè ou vle pou n pa avanse? M toujou panse se pou enterè w te renmen m, se pou gode di w te renmen m. Non cheri, m byen kontan w wè e pa pou gode diri m te renmen w. Paske lè nou nan moulen ansanm bagay sesi, Nou met diri nan solèy. Mwen, m met nan tèt mwen, m di a, ou pa renmen m vre. Se lajan m Poukisa w oblije te met nan tèt ou m pa t renmen w? Non, mwen m pa sanble avè w. Oh, se yon fi k fè yon gason, se yon gason k fè yon fi. Jodi a, e pa kounye a mwen vin marye avè w, ou vin fè de bèl pitit pou mwen ankò. Sa fè m vin kontan plis. Vwala. Sa fè m kontan plis. Vwala. Nou pase anpil mizè, madan Otonyèl. Men Otonyèl ou pa ta ka panse e pou diri, pou enterè m te renmen w? Se m sonje madan Otonyèl, lè m ap filo madan Otonyèl. Ou pa t konn sa yo non. Men mwen ki te konnen. Lè m ap filo m pran pòz m byen avèk manman w, m al bay manman w blag. Gen de lè m pot ti galon dlo pou manman w. An e depi lè sa yo te gen je sou mwen. Oh, ou pa konn lè m konn al nan sekle manman w? Ouf, cheri, m pap ba w manti, m santi m ap viv kounye a. M manje alè, m leve maten an la, ou te kwit yon bon ti diri blanch pou mwen. M pa achte ti pwason sa yo. Ti pwason sale sa yo. Wi, m achte ti pwason sa yo maten an. Sèk, zaboka sèk cheri. Anmwey. Ou gen 10 dwèt. Non, ou miyò. Ou miyò cheri. Ale ou fèl m ka manjel ou miyò pase mwen m diferan anpil. Sa w te konn manje yo te diferan sa? M pap baw manti, trè diferan. Men cheri ou kwit twò piti. Men, men Aprè midi ou kwit 6. M panse si wap fè yon ti maten tou mezanmi wap kwit menm 6 la. Pat gen moun nan travay maten an, m pa oblije met anpil. Chaje. Liline poko met pwa nan dife la? M wè Liline pa sou fè anyen anndan. Cheri, m pa konprann non m wè Liline jwenn plis manje ke Rozo wi. Sonje m di w sa cheri. Cheri se sè m Liline ye. Wè, bon men Rozo sa l ye pou mwen. Rozo nou kite stad kouzen, e frè m wi. Rozo mèt vin la l bezwen 4 sak diri se ba li l tout sa l bezwen. Oh cheri, nou pa nou menm nou pa gen nan pa. Zanmi an pa rive jiske la. E pa oh zanmi, mwen ki te di w zanmi an. Men frè a pa rive jiske la, tout 4 sak. Depi l bezwen yon bagay e pa m li li bezwen rad mwen ba l tout sa m gen la. M pa gen pa, se pou Rozo ye, se pou mwen ye tande. Men tou fè l vin ret la tou. Cheri tout sa w fè la, retire pa l pou li. Ou tande? Retire menm fò sa. Epi m pa m pa la Rozo vini m pa m pa t gen manje pou li ba l pa m nan. Ou tande cheri? Anben e pou di. Ou pa santi l fè cho cheri? Anpil. Sa n ap fè la? Ebyen. Ou pral bwè dlo a? Suiv mesaj sou telefòn nan. Kiyès ou voye mesaj sa? Wè Karine ki ekri w la. Chaje. Li gen konpayi yo. Ok. Cheri l fè cho. Epi nou ba w nou ba w Cheri m pa ka di w mèsi non paske m pa t konn met mayo blan konsa. Serye wi. Ou konnen m dwe w sa. Mayo m byen blan, m p ap ba w manti. Depi lè w rantre nan vi m anpil chanjman k fèt. Kounye a m ka met ti mayo m byen blan. Ou konnen m dwe w sa. Monchè, Lè yon moun ou gen fi an nan kay, se bèl bagay li ye. Ou manje alè, rad ou lave alè. Men cheri, ou cho, ou oblije mete mayo a. Men cheri, ou konnen fò nou al bò dlo a. Cheri, ou cho, ou oblije mete mayo a. Cheri, fò m di w sa. Pandan m ap di w m damou, m damou w tou, men fò w pa fè m fè jalouzi tou. Kòm pa gen moun la tou, ou nan sèk yo. Ou konprann sa m di w la men m ta renmen pou toujou kenbe konsa. Paske se sa m t ap swiv nan ou ki fè m rive sou ou. Se paske m te wè w apa, ou pa yon moun ki nan sòs moun, ou pa gen zanmi, ou pa nan vwazinaj e tout bagay sa yo. M vin wè kounye a m di fanm sa se yon fanm. Cheri, an palan de sa, fò w al enskri Gelly lekòl la wi, paske Gelly pa ka rete pou l pa al lekòl non. Ok, sa enpòtan wi. E m ap retire l nan lekòl ti bòs la, yo pa janm p ap voye l tounen. Depi w wè m dwe yon ti kòb, yo toujou ap voye l tounen. M ap retire l lekòl la ane sa. Anben cheri, y ap toujou voye l tounen si nou pa peye, nou pou peye wi. Depi se pou kòb mezanmi, ou konnen fò voye timoun nan tounen, fò nou peye. Ou konprann sa m di w la cheri? Ebyen demen si Dye vle fò t al enskri l wi. Mwen pa vle l pèdi ane a. Nan kòb ou t al vann difo sodè a, n ap jwenn pou n al fè enskripsyon an? N ap pran nan kòb nou te kite pou tè a pou n achte tè a. Sa a li gentan gen bidjè cheri. N ap gentan ranplase l. Ou pral vann diri nan semèn nan cheri. Nou gentan konnen nan diri ou pral vann nan semèn nan, n ap retire l. Nan semèn nan men se demen ou prale. W ap pran ladan l. Anben ok cheri, tout sa w di se sa. Anben ok. Wozo gen pou l pase la paske nou gen yon ti travay nou pral fè nan tè a. Li pral mande w kòb, nenpòt kòb li mande w mèt ba li tande. Men pa gen kòb ki pa gen pwojè anndan la non. Li pa gen non. E menm pwojè yo cheri. Nou gen yon ti tè nou te bay fè yon travay, ou konprann sa m di w la. Kounye a la, li menm li te met pòsyon pa l fò m met pa m. Kenpòt sa l mande ladan l ou mèt ba li l. Tande cheri. A t konn istwa sa non madan Otonyèl. Ki istwa cheri? Lè m lè m al nan jaden manman w m renmen w. M al nan jaden manman w, m sekle, m ap bay manman w sèvis pot galon dlo. Tout moun konn se zanmi m zanmi a manman w poutan e file m ap file w. Lè w pot manje w ban mwen m pa ka gade w nan je. Aah e depi lè sa ou te gen je sou mwen. Sa fèt ou, Sa fè tou, m mete dispozisyon m deyò, m pran sanm, m ekri yon ti pwezi sou non istwa a. Pou mwen. Pou ou. Epi cheri depi maten sa ou pa janm banm pwezi a. Men pwezi a tou prepare. Apre pwezi a m pral ba w lòt sipriz ki pi rèd. Paske ou gen anpil sipriz. Anpil sipriz. Oh! Enben e Letènèl ou ye m konnen Letènèl ki toujou gen sipriz. La première page. Écoute bien Madan Otonyèl. Wi m ap tande w cheri. Oh le ciel! Quand le ciel brille sur toi, sur moi-même ak Madan Otonyèl. Jodi a nou kreye yon fwaye. Pou nou viv ansanm jiska lamò. Aha ou pa menm bezwen kontinye menm. Il a bâti, il a bâti de belles petites. Le roseau qui est à l'intérieur et le Antoniès qui est à l'extérieur. Sa vle di k ap viv lòt bò dlo. Car je serai mécontent, la lune s'éclaire sur le toit, Mado Otonyèl. Ou pa menm bezwen kontinye menm. Ma lumière, ma baleine. Qui éclaire sur le projecteur, qui tourne la lumière de tous les côtés. Madan Otonyèl, toi et moi, aujourd'hui, nous vivons jusqu'à jamais. Nous vivons, nous vivons. Madan Otonyèl, ou pa di non sa, sa pou pwezi a. M renmen w anpil wi Otonyèl. Pwezi a vrèman fè kè m kontan. Non, sa e lè m t al lekòl. Non, sa e lè m t al lekòl. Yo te montre w li. Lè m t al lekòl, mwen ki te ekri pwezi m. Yo pa t montre m. Yo di pou chak elèv fè yon pwezi, mwen m ekri pwezi m an fransè. Fò di w te konnen w t ap vin rankontre avè m pou nou te. Ya, an fransè pwezi a. Otonyèl! Cheri. M fin eski, m fin di pwezi a pou ou, m pral demoutre w ki santiman m gen pou ou. W ap tonbe sou do, w pa bezwen kage konsa. Ou se sourit, mwen m se chat. A chak fwa w pase devan m, m anvi vole sou ou Madan Otonyèl. Pa vole sou madanm ou non cheri, e pa madanm ou m ye. Madan Otonyèl, ou gon bèl grenn zye. Ou gon bèl denture. Mèsi cheri. Madan Otonyèl, ou se flè, ou se bouke, ou se bouquet de rose. Oto. Madan Otonyèl, son kòk poul, ou son ravèt. A chak fwa m wè w, m santi m ta beke w. Men beke m non cheri. Otonyèl, m renmen w tou cheri. Ni mwen menm tou Madan Otonyèl. Madan Otonyèl, cheve w tounen, cheve w se paswa k ap pase sòs pwa m. Oh! Madan Otonyèl, a chak fwa m gade w Madan Otonyèl, m manyen devan m. Ou fè kò m tounen chè de poul. M konn sa cheri. M renmen w tou Oto. Madan Otonyèl, ou se sèl flè ki bati anndan kè m. M pa gen pwoblèm Oto, menm jan pou mwen menm tou. M renmen w anpil Otonyèl. Se talè a m sot ap esplike makomè m, m ap di makomè m, si w mouri, E pou Bondye pran m tou paske m pa ka viv 'san ou. Madan Otonyèl, lè w fann anndan vant ou, kiyès k ap antre ladann? Se mwen menm, paske w se sèkèy mwen, mwen menm se mò a. Ooh Oto, ooh sa ou fè m anvi viv cheri. Madan Otonyèl, ou se bato, mwen menm se lanmè. Se sou ou pou m navige. Madan Otonyèl, tu es une fleur qui pousse au bord de la rivière. Oto. Tu es une chanson de chansonnette. P ap gon mwayen pou nou ta remarye ankò? Oh, Madan Otonyèl, pou jan m renmen avè w, n ap retounen marye, n ap tounen marye ankò, e n ap tounen marye ankò, Madan Otonyèl. Depi jodi a, Madan Otonyèl, Depi jodi a, je l'aime, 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 je l'aime jusqu'à la mort. Paix à son âme. Merci chéri. Oh, paix à son âme menm Oto. Franse ak twòp. Enben ok, m ap vini. Ou prale ma chérie. Men telefòn nan men kas la, si yon moun rele m w a pran apèl la. Ok chérie, pa gen pwoblèm. A pito m ta fè yon ti dòmi. Pote ti dlo pou ou, paske l fè cho. Pote ti dlo pou ou. Silvouplè cheri. M ap kite l. M ap rantre talè. M ap fè yon ti kabicha. Wouyy! Oto di m ou gen sipriz pou mwen cheri. Aprè Madan Otonyèl se tout sa se papye yon bèf m achte pou ou. Men bèf la Madan Otonyèl, mennen, mennen, mennen. Ou wè bèf la plenn? E pa l plenn Oto. Oh! Lòt semèn nou pral jwenn yon ti bèf wi. Si w panse l ka fè 2 ti bèf? Men wi, li genlè ka fè plizyè ti bèf. Oh! Li ka fè 2 ti bèf. Nenpòt de twa ti bèf li ka fè la. Men dèfwa lè yo konn fè 2 ti bèf konsa, manman bèf la y ap fè 2 ti bèf, yo konn fè youn maten, yo konn fè youn aswè wi. E vre? Oh! Si yo nan bon lalin. Ok, sa depan de lalin nan, yo gen dwa fè on ti bèf maten, on ti bèf aswè. Aswè. Gade w byen mango m achte ba ou avèk tout grenn ladann. Oto! Oto! Pou grenn jou fèt mwen an pou ban m tout sipriz sa yo. Madan Otonyèl, se pa sa an sèl m t ap ba w kòm sipriz. T ap gen toujou? M al bò larivyè a Madan Otonyèl. M fè nenpòt 2 semèn m ap mache, m al kot mèt larivyè a pou m jwenn mèt la, pou m achte yon bò nan larivyè a ba ou, m pa ka jwenn mèt la, Madan Otonyèl. Oo, ou renmen m vre, Otonyèl. Mesye, an menm mòso nan larivyè a w t ap achte ban m? Madan Otonyèl! Tonnè kraze m! Lè lòt fèt ou Madan Otonyèl, m ap achte yon sèkèy fò kado Madan Otonyèl. M ap achte yon sèkèy fò kado. M p ap renmen sèkèy la, pito ban m yon lòt bagay oto. L ap pi enpòtan pou ou, paske w ka pi devan mwen m dèyè toujou. M ap achte sèkèy la pou ou fò kado. Men se yon gri m ap pran pou ou. Youn pa pral kite lòt cheri. Move van bare m. 50 dola m nan w te pran nan men m avanyè a, w ap tou kale m li la. 50 dola m te pran nan men w avanyè. M pran kòb ou? Wi. Bon, di m byen, kiyès ki te ba w kòb sa menm? Kiyès ki te ba w kòb la? Lala k te ban mwen l. Lala k te ba ou l? Ou tande w ap di m se Lala k te ban mwen l. Kisa Lala ye pou mwen? Bèlmè w Lala ye. Enben, kidonk, m pran kòb bèlmè m. Kisa w pran kòb bèlmè w? Ou bliye si w te leve pil bagay mwen nan men m djelere visye. Anyen vòlè w ye sot mache fè nan lari a? On grenn bagay m pa vle lè w di m li. Oh. Tonnè boule m gon grenn bagay m pa vle lè w di m li, vòlè a. Sa w ye? Ou leve pil bagay mwen nan men m, pil bagay nan men Woodjina, kounye a Lala al peye nou, kounye a w pa wont ou pran kòb la djelere. M pa pran kòb ou non. Ou konnen w ap mache ak 50 dola. Wè tonnè kraze m si sa w di m fout ou, m fout ou, m fout ou. Manti djelere, bat mwen, tonnè kraze m ap fout ou fò, fò, Manti, ou te bezwen, ou pa gen 50 dola nan deyò ou ta bezwen bat mwen. Ey, ey, an pa serye. Men m te boure nan ba ou a, m te boure nan e pa ou ki te lonje l ba mwen. Wè djelere kale m kòb la. Hein? Wè m pap deplase la san w pa ban m kòb la non. M pap deplase la san kòb sa. Si w pap deplase lè w pa ban m, w pap janm deplase. M pap janm deplase. Tonnè boule w pap janm deplase. M pap janm deplase, ebyen talè w ap wè la. Talè m pral montre w kiyès ki Geralda. Sa vle di sa w ka fè m? M pa konnen. Tonnè boule m pa jwenn, m pako gen bouchon non mwen. Ebyen w jwenn bouchon e pou 50 dola sa w pako jwenn bouchon. M pako jwenn bouchon. Pou 50 dola sa w jwenn bouchon. Mwen si se, si w ap tou di m vòlè ankò m fout w yon ve nan mouda w. Depi w di m vòlè m fout w yon ve. Wi, men defi m ba ou, men defi m ba ou, men defi m ba ou. Di m vòlè m move. Kat figi papa move. An kraze, mouton wè, mouton wè, m ba w 3 semèn. Nan eta sa te ye. Pou ou. E nan eta sa w te ye? Ki eta m ye? Sa k gate w, bagay moun ou mache pran k fè w gate w oubyen e lwa k fè w sa? Lwa k fè m sa. Lwa. Kiyès nan fanmi w ki sèvi lwa? Papa w, papa w e fanmi m. Papa m pa ta ka fanmi w, paske papa m pa t konn vòlè, paske don vòlè sa m pa konn kote w jwenn li. Gran gou. Oh, kounya la, kounya ou kite demat mwen. Ou kite demat mwen la? M p ap kite kòb la pou ou non. Wè, Bondye tande m p ap kite kòb sa pou ou. Ey! Ou twò anraje, vòlè. Pou lè la ban m kòb la, epi wè ou Djede m ap montre kòb la, ou annik pran kòb la. Sa e vòlè Se kòb, kòb bèlmè m pran. W ap remèt mwen kòb la, Djede, m pa konn jwe a moun non. Mwen remèt ou kòb la? M pa konn jwe a moun non. E ou wè m ou pa konn ki moun m ye. Mwen menm kòb m gen. Lè m di w ou pa konn ki moun m ye. M bezwen wè longè w. M bezwen wè longè w. E bon lajan m pa M bezwen wè longè w mwen menm. Lajan se san l ye. Ou tande yo di lajan se san? Mwen, non, mwen se mwen vòlè a, mwen m byen konnen si moun bò isi a. Si m p ap fè son egzanp. Mwen vòlè a ap di m vòlè a, m gon ve m ap bay, m al ti sintan pou nou. Sa w ye pa vòlè w ye? Sa w ye? An ou di m ankò? Vòlè ekri de jan. Ou mouri. Vòlè ekri de jan. Oh men gèt sa pou w mouri pitit. Ou menm kòman vòlè fè moun pa mouri epi pou m mouri. M ap ba w ve. Ou nèk kraze m pran 50 dola. M ap ba w ve. M ap ba w ve. Oh marenn. E pa vle di te sa mwen konnen konsa mwen. Oh m ap mache di m dwe moun. Oh m se vòlè. Wi m se sesi. M se la. Se parèy ou, tout afriba parèy ou k ap Se yon, se yon, on la mache nan solèy. Ti malerez, malerez la. Malerez la mache nan solèy. Malerez pase w. M ap pale, m ap pale. Ou pi mal pase m mete kò pou mwen ba zago. Kite m pale mwen. M pa nan afè madanm. Marenn mwen ye. Marenn mwen ye. Li soti lòt, li soti lòt bò, li vini. Sa k pase? Pandan se nan mache nan solèy. Youn nan li ofri m, m pa vle non. Li di m tanpri Djelere, Bondye ap beni w. Pran 20 ba savon, wa depoze sou bit la. Fè sèman papa vòlè. Avèk 5 gode fab. Papa vòlè. Li monte kòb la sou mwen, li di m oh m dwe 50 dola kòb taks. Ok, pran 50 dola epi w fini. Ak si m ap peye l la? M ap ba w kòb la pou pale. 50 dola fè tout bri sa. Wi, se pa koulout li ye. Se pa koulout li ye. 50 dola w te dwe. Pa koulout. Ok, pa gen pwoblèm, madanm. 50 dola. Men non, men cheri. Madanm ou pa zanmi m tande. Ou pa zanmi m pa p menm pa pran kòb nan men w. Ok. Men Djelere. Ban m ba li. Ba l ba kòb li. Ban m ba li. 50 dola. Yo peye w. Rete, remèt fi a lajan l, ba l kòb li non pou sa. Matant pa okipe l. Oh! Kòman w pa okipe l? Djelere! Hein? M fache, ou pa sipoze di m achte yon sèkèy ban mwen. Matant Otonyèl, Oh. Ou pa konn fè blag a mari w non. Men de plas w ap fè. Matant Otonyèl, se blag m ap fè avè w wi. Matant Otonyèl. Ou te gentan gate fanm la wi cheri. Matant Otonyèl, lè moun twò damou fò fè blag, fò mwen sou. Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M kontan anpil Otonyèl. M prale wi. Non. E fè yon ti tann mwen Oto. Ou konnen m gen yon pipi k ap tonbe sou mwen la, m pral fè yon ti pipi. Ale m ap tann ou, m ap tann ou. Pase nan kwen, pase nan kwen. Pipi nan kwen. Pa gen pwoblèm Oto. Jèn gason yo renmen pase la. Ou konn si pa gen moun anba raje a. Se. Madan Doniel konnen m ko ba l sipriz, e chante a m ko bay chante a. Bezwen nan sistèm mwen, pou mwen ka ba w bon mix. M ap tann Madan Doniel. M santi m ap viv. M santi kè m kontan. M santi m nan jwa. M santi m, m santi m tout moun nan syèl la. Surprise! Ou panse se ou menm sèlman k konn bay surprise? Sa e le kòmansman e la jwa. Ou panse, ou genlè panse e ou sèlman k tap banm M twò kontan, kouvri, kouvri l. Men yon lòt sipriz. M bezwen nan sistèm mwen pou mwen ka ba w bon mix. M bezwen nan sistèm mwen. Gade koze. Sa ka vann, Gerald la, sa ka vann. Sa k chè pou kredi. Mari m vini, l fè m kado kòb mwen. Men madanm, m poko fin avè w, m te byen bezwen w. Sa k genyen? Ou wè kiyès k ap pale avè w la? Mari, nou pral pale avè moun. Ou sonje ki moun? Pral pale avè moun. Sa koute wi. Poukisa? Sa m Se mwen menm madanm Blan Bigo. Wi, se Geralda madanm Blan Bigo. Jan w t ap kale kò w t ap pwopoze stalo anndan lakou Blan Bigo a. M panse se te yon afè w te ye kòmsi se madanm Blan Bigo w te ye wi. Madanm Blan Bigo? Mwen m panse se pran w te pran men Blan Bigo te chwazi w. M sot kwaze a Blan Bigo la l mete m alèz. Paske Blan Bigo di m konsa, ou pa anyen, son lè w pot komisyon bay moun, ou sipoze ba l komisyon epi tounen moun nan gen madanm. W ap anbarase l, ou pa te mete l nan anbara. Son madanm ou ye? Mari w li ye, I mean. Blan Bigo se mari m li ye. E m te di w sa nan lakò ou pa t konprann. E ou pa fè m wè lòt bò an, fè m wè lòt bò a non. Fè m wè lòt bò a non. Bon pou sa m pa pral lakay li pita? M ta fè w wè m. Se paske li pral nan reyinyon. Men nou gen lòt randevou m prale. Oh, e sa l di w? Manti l ba w, l pa gen reyinyon l Li pa ban m manti. Si gen ou bay manti, ou menm li bay manti. Al lakay la w ap jwenn li. E pa lakay li m ye? Li pral nan reyinyon m kwè nan Blan Bigo. O l pa di se la l ye? Mwen m pa gen moun. Madanm, dayè, ou pa ka renmen m ke Blan Bigo. Ou pa ka renmen m ke li menm. Gade yon ti bagay. Kounya e sa w pral di m nan m pral kwè. Mwen m panse Blan Bigo te renmen w wi. Blan Bigo pa bezwen se mwen menm li bezwen. Wè mwen m jwenn m pa wè afè a la, m gentan pa gen kòb. Dayè m pa gen kòb, m ap fè pou mari m, pou mari m paske m renmen mari m, mari m renmen m. How yon moun mari w? Kòman yon moun mare yon moun? Jan Blan Bigo ye avè m nan. M sot wè mari m la, avè l m te ye la wi. So you like ou renmen l, right? E avè l m te ye. W ap kriye pou li. M pa, m kriye. Then depi kilè m lakay li? Depi kilè w lakay li? Depi kilè w pase lòt bò? Ebyen w pa fè news. Ou pa fè news non? M te fache a mari m. M pa al lakay li. Sa ou menm, m pa konnen, ou te pot komisyon ba li. M pa konnen si l ap peye w pou sa. Tem di w yon ti bagay, tem di w yon bagay. Ou pa fè sèn pou gason tande. E vre? Yeah, aprann sa. Sa k fè sa? Cause gason toujou ret gason. Right? Pa fè sa ankò. Pa janm fè sa. Pou gason pa fè sa. You hear me? Do you hear me? Tann lè m fin kite a mari m, m p ap fè sa ankò paske m renmen Blan Bigo anpil, m p ap ka pa fè sèn pou li. Men depi yon fanm ap anmède m, w ap pale sou zantray mwen madanm. Ou tande sa m di w la? W ap pale sou zantray mwen. Gade koze, ou, ok, depi kilè w lòt bò a? Bagay sa pa regade w. Ok, yo pa di w, yo pa di w se lòt bò a m rete, right? Lòt bò a rete, dèyè ran w ye la, ou ta m ret kay Blan Bigo? Kiyès ou ye ou ret kay Blan Bigo? Madanm Blan Bigo ye? Madanm nou ye? Epi wè rete lwen Blan Bigo tande. Rete lwen Blan Bigo. Retire men w nan figi m. Retire men w nan figi m. Pa janm fè sa ankò. Lonje dwèt ou nan figi m. Don't you ever. Pa janm fè sa ankò. You hear me? Pa janm fè sa ankò. No, cause m ap pale avè w nice. No, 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 no. You m ap pale avè w nice. M ap pale avè w nice. M ap pale, oh no, ou t ap lonje dwèt nan figi m. Pa lonje dwèt nan figi m. M ap pale avè w nice. M ap pale avè w nice. M ap pale avè w nice. M ap pale avè w, no, pa pran wòch. You can't do it. I dare you touch me. I dare you touch me. Manyen m ankò, manyen m ankò, manyen m, manyen m, manyen m. Gade koze. Ou sanble yon pil nothing. M pa okipe w. Ou sanble nothing. Ou pa sanble marine, kite mouda mari m repo. Wè, yon lòt lè ankò, m ap mache rigwaz pou ou. M ap tann ou kounya. M ap tann ou lakay la, m ap tann ou lakay li. M ap tann ou lakay li. M konn mache devan lakay ou, m pral lakay ou. Ou menm ki fèmen paske se ou k ap mache devan bigo. Bigo se mari m li ye. L ap toujou rete mari m. Bezwen nan sistèm mwen, pou mwen ka ba w bon mix. Bezwen nan sistèm mwen, pou mwen ka ba w bon mix. Bezwen nan sistèm mwen, pou mwen ka ba w bon mix. Bezwen nan sistèm mwen. Patwon Tonyèl li bon. Sa pou chante a. Bon bagay, bon bagay. Enben Oto, n ap fè yon ti chita. N ap chita. M pral mete ti gato nan bouch ou cheri, paske w travay pou sa. Manman yo konn se yon pen chodyè wi. Kòman pen chodyè a Otonyèl? Pen chodyè a li gen lè l cheri. Chita, chita. Jodi a se jou gato li ye. Li pa jou pen chodyè. Pen chodyè se bagay lè w ap sot mache. Ou fin sot vann diri tomat ou achte yon ti pen chodyè w pot lakay la. E pa pen sa yo, e pa pen. Lè m di w pen chodyè a, pen k fè pen diri yo. Ou wè l sanble avè l? Non cheri, pa gen sa cheri. E konn se pen chodyè a Otonyèl. Nan ki pen chodyè nou te ye? Pen chodyè m pa di w e bagay lè w ap pase sot nan mache ou achte. La madanm, e pa konn klè a. Men sa w niche konsa cheri, men gato a lè w ap niche. Genlè e sa madanm. M pa konn klè kote a. W ap met nan bouch madanm ou oto. Madan Tonè apre gout sa nou pa mete gato a nan la non. Madan Tonèl menmen, fèmen gato a nou pa mete gato a nan lari. Nou pral manje gato a lòt bò. Ka gon moun pase la l ka mande nou. Ou pa ba li l son ayisans. Sa pa t ap anyen oto se yon moun ki te ban mwen m te ka ba yon moun mòso. Ebyen madan Tonèl si w bay moun nan nan gato a l mèt tou pou ou. Banm ti men oto. Si m te konnen, si m te konnen, si m te konnen pouki n ape mache, si m te konnen ki kote n a prale, pou jodi a, fò n ta vanse rive. Si m te konnen, si m te konnen, si m te konnen pouki n ape mache, si m te konnen ki kote nou prale, pou jodi a, fò n ta vanse rive. Si m te konnen, si m te konnen, si m te konnen pouki n ape mache, si m te konnen ki kote nou prale, pou jodi a, fò n ta vanse rive. Si m te konnen, si m te konnen, si m te konnen pouki n ape mache, si m te konnen ki kote n a prale, pou jodi a, fò n ta vanse rive. Si m te konnen, si m te konnen, si m te konnen pouki n ape mache, si m te konnen ki kote n a prale, pou jodi a, fò n ta vanse rive. Si m te konnen, si m te konnen, si m te konnen pouki n ape mache, si m te konnen ki kote n a prale, pou jodi a, fò n ta vanse rive. Pou jodi a, fò n ta vanse rive. Pou jodi a, fò n ta vanse rive. Ou gen fi an nan kay, se bèl bagay li ye. Ou manje alè, rad ou lave alè. Mesye ou cho, ou oblije mete mayo a. Men cheri, ou konnen fò nou al bò dlo a. Cheri ou cho, ou oblije mete mayo a. Cheri fò m di w sa. Pandan m ap di w m damou, m damou w tou men. Fò pa fè m fè jalouzi tou. Kòm pa gen moun la tou, ou nan sèk yo. Ou konprann sa m di w la men m ta renmen pou toujou kenbe konsa. Paske se sa m t ap swiv nan ou ki fè m rive sou ou. Se paske m te wè w apa, ou pa yon moun ki nan sòs moun, ou pa gen zanmi, ou pa nan vwazinaj e tout bagay sa yo. M vin wè kounye a m di fanm sa se yon fanm. Cheri, an palan de sa, fò w al enskri Gelly lekòl la wi, paske Gelly pa ka rete pou l pa al lekòl non. Ok, sa enpòtan wi. E m ap retire l nan lekòl ti bòs la, yo pa janm pap voye l tounen. Depi wè m dwe yon ti kòb, yo toujou ap voye l tounen. M ap retire l lekòl la ane sa. Anben cheri, y ap toujou voye l tounen si nou pa peye, nou pou peye wi. Depi se pou kòb mezanmi, ou konnen fò voye timoun nan tounen, fò nou peye. Ou konprann sa m di w la cheri? Ebyen demen si Dye vle fò t al enskri l wi. Mwen pa vle l pèdi ane a. Nan kòb ou t al vann difo sòdè a, n ap jwenn pou n al fè enskripsyon an? N ap pran nan kòb nou te kite pou tè a pou n achte tè a. Sa a li gentan gen bidjè cheri. N ap gentan ranplase l. Ou pral vann diri nan semèn nan cheri. Nou gentan konyen nan diri ou pral vann nan semèn nan, n ap retire l. Nan semèn nan men se demen ou prale. W ap pran ladan l. Anben ok cheri, tout sa w di se sa. Anben ok. Wozo gen pou l pase la paske nou gen yon ti travay nou pral fè nan tè a. Li pral mande w kòb, nenpòt kòb li mande w mèt ba li tande. Men pa gen kòb ki pa gen pwojè anndan la non. Ou pa gen non, e menm pwojè yo cheri. Nou gen yon ti tè nou te bay fè yon travay, ou konprann sa m di w la. Kounye a la, li menm li te met pòsyon pa l fò m met pa m. Kenpòt sa l mande ladan l ou mèt ba li l. Tande cheri. Pa t konn istwa sa non madan Otonyèl. Ki istwa cheri? Lè m lè m al nan jaden manman w m renmen w. M al nan jaden manman w, m sekle, m ap bay manman w sèvis pot galon dlo. Tout moun konn se zanmi m zanmi a manman w poutan e file m ap file w. Lè w pot manje w ban mwen m pa ka gade w nan je. Ann, e depi lè sa ou te gen je sou mwen. Sa fè tou, sa fè tou, m mete dispozisyon m deyò, m pran sanm, m ekri yon ti pwezi sou non istwa. Pou mwen. Pou ou. Epi cheri depi maten sa ou pa janm banm pwezi a. Men pwezi a tou prepare. Apre pwezi a m pral ba w lòt sipriz ki pi rèd. Paske ou gen anpil sipriz. Anpil sipriz. Oh! Enben e Letènèl ou ye m konn e Letènèl ki toujou gen sipriz. La première page. Écoute bien Mado Tonyèl. Wi m ap tande w cheri. Oh le ciel! Quand le ciel brille Sur toi, sur moi-même, ak Madan Otonyèl. Jodi a nou kreye yon fwaye pou nou viv ansanm jiska lamò. Ah, ou pa menm bezwen kontinye menm. Il a bâti, il a bâti de belles petites. Le Roseau qui est à l'intérieur et le Antoniès qui est à l'extérieur. Sa vle di k ap viv lòt bò dlo. Car je serai mécontent, la lune s'éclaire sur le toit, Madan Otonyèl. Ou pa menm bezwen kontinye menm. Ma lumière, ma baleine, qui éclaire sur le projecteur, qui tourne la lumière de tous les côtés. Madan Otonyèl, toi et moi, aujourd'hui, nous vivons jusqu'à jamais. Nous vivons, nous vivons. Madan Otonyèl, ou a di non sa, sa pou pwezi a. Mwen renmen w anpil wi Otonyèl. Pwezi a vrèman fè kè m kontan. Non, sa e lè m t al lekòl. Non, sa e lè m t al lekòl. Lè m t al lekòl, mwen ki te ekri pwezi m. Yo pa t montre m. Yo di pou chak elèv fè yon pwezi, mwen m ekri pwezi m an fransè. Fò di w te konnen w t ap vin rankontre avè m pou nou te. Ya, an fransè pwezi a. Otonyèl. Cheri. M fin eski, m fin di pwezi a pou ou, m pral demontre w ki santiman m gen pou ou. W ap tonbe sou do, w pa bezwen kage konsa. Ou se sourit, mwen m se chat. A chak fwa w pase devan m, m anvi vole sou w Madan Otonyèl. Pa vole sou madanm ou non cheri, e pa madanm ou m ye. Madan Otonyèl, ou gon bèl grenn zye. Ou gon bèl danti. Mèsi cheri. Madan Otonyèl, ou se flè, ou se bouke, ou se bouquet de rose. Oto. Madan Otonyèl, s on kòk poul, ou s on ravèt. A chak fwa m wè w, m santi m ta beke w. Men beke m non cheri. Otonyèl, m renmen w tou cheri. Men mwen menm tou Madan Otonyèl. Madan Otonyèl, cheve w tounen, cheve w se paswa k ap pase sòs pwa m. Oh! Madan Otonyèl, a chak fwa m gade w Madan Otonyèl, m manyen devan m. Ou fè kò m tounen chè de poul. M konn sa cheri. M renmen w tou Oto. Madan Otonyèl, ou se sèl flè ki bati anndan kè m. M pa gen pwoblèm Oto, menm jan pou mwen menm tou. M renmen w anpil Otonyèl. Se talè a m sot ap esplike makomè m, m ap di makomè m, si w mouri, e pou Bondye pran m tou, paske m pa ka viv san ou. Madan Otonyèl, lè w fann anndan vant ou, kiyès k ap antre ladann? Se mwen menm, paske w se sèkèy mwen, mwen menm se mò a. Oh Oto, pawòl sa yo fè m anvi viv cheri. Madan Otonyèl, ou se bato, mwen menm se lanmè. Se sou ou pou m navige. Madan Otonyèl, tu es une, tu es une fleur qui pousse au bord de la rivière. Oto. Tu es une chanson de chansonnette. P ap gon mwayen pou nou ta remarye ankò? Oh, Madan Otonyèl, pou janm, pou janm renmen avè w, n ap retounen marye, n ap tounen marye ankò, e n ap tounen marye ankò, Madan Otonyèl. Depi jodi a, Madan Otonyèl, depi jodi a, je l'aime, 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 je l'aime jusqu'à la mort. Paix à son âme. Merci chérie. Oh, paix à son âme menm Oto. Fransè a twòp. Enben ok, m ap vini. Ou pe ale non cheri. Men telefòn nan men kas la, si yon moun rele m w a pran apèl la. Ok cheri, pa gen pwoblèm. A pito m ta fè yon ti dòmi. Pote ti dlo pou ou, paske l fè cho. Pote ti dlo pou ou. Silvouplè cheri. M ap kite l. M ap rantre talè. M ap fè yon ti kabicha. Wouyy! Oto di m ou gen sipriz pou mwen cheri. Aprè Madan Otonyèl se tout sa se papye yon bèf m achte pou ou. Men bèf la Madan Otonyèl, mennen, mennen, mennen. Ou wè bèf la plenn? E pa l plenn Oto. Oh! Lòt semèn nou pral jwenn yon ti bèf wi. Si w l ka fè 2 ti bèf. Men wi l genlè ka fè plizyè ti bèf. Oh! Li ka fè 2 ti bèf. Nenpòt de twa ti bèf li ka fè la. Men dèfwa lè yo konn fè 2 ti bèf gen konsa, manman bèf la y ap fè 2 ti bèf, yo konn fè youn maten, yo konn fè youn aswè wi. E vre? Oh! Si yo nan bon lalin. Ok, sa depan de lalin nan, yo gen dwa fè on ti bèf maten, on ti bèf aswè. Aswè. Gade w byen mango m achte ba ou avèk tout grenn ladann. Oto! Oto! Pou grenn jou fèt mwen an pou ban m tout sipriz sa yo. Madan Otonyèl, se pa sa an sèl m t ap ba w kòm sipriz. T ap gen toujou? M al bò larivyè a Madan Otonyèl. M fè nenpòt 2 semèn m ap mache, m al kot mèt larivyè a pou m jwenn mèt la, pou m achte yon bò nan larivyè a ba ou, m pa ka jwenn mèt la, Madan Otonyèl. Oh, ou renmen m vre, Otonyèl. Mesye, an menm moso nan larivyè a w t ap achte ban m? Madan Otonyèl! Tonnè kraze m! Lè lòt fèt ou Madan Otonyèl, m ap achte yon sèkèy fò kado Madan Otonyèl. M ap achte yon sèkèy fò kado. M p ap renmen sèkèy la, pito ban m yon lòt bagay oto. L ap pi enpòtan pou ou, paske w ka pi devan, mwen m dèyè toujou. M ap achte sèkèy la pou ou fò kado. Men se yon gri m ap pran pou ou. Youn pa pral kite lòt cheri. Move van bare m. 50 dola m nan w te pran nan men m avanyè a, w ap tou kale m li la. 50 dola m te pran nan men w avanyè, m pran kòb ou? Wi. Bon, di m byen, kiyès ki te ba w kòb sa menm? Kiyès ki te ba w kòb la? Lala k te ban m. M pran w papa. M pran w. M pran w papa, m bay. Ou pa kenbe tèt mwen. Oh oh, bay vag papa. Se ben sa moute kras wozo, pa gen savon. Ou konnen pa gen savon. Pa retire kras mwen. Madanm mwen pa vle m fè bagay sa ankò papa. Madanm mwen chanje lavi m. Letènèl dedan pou te gen fanm sa. Djòpòk. Odjina ta kwè m fè yon bagay konsa oubyen l ta tande. M nan zen wi. Ban m di w, Odjina renmen lè l renmen lè l te piti. Hein? E wè l te renmen. Ah men fanm ya Odjina renmen. Hein? Odjina, Odjina konn sa l ap fè. Li difisil wi. Hein? Li difisil anpil wi. Ou konn sa l ap fè? Madanm mwen difisil wi papa. Tout sa m fè, Odjina pale avè m pou l pa antre nan tè yo, l antre kanmenm wi. Si m di w, sou konbyen jou mwen pa madanm mwen fè yon ti bo w ap di m manti wi, malgre nou anndan kay wi. Ou pa konnen, ha? E chèche moun li leve l la, hop. Ya. Li pa fasil non papa. Deja monchè. Frè, gon bagay m pral fè la m pi nou fè. Pou vole la. Ann ale. Ann ale. Ann ale. Ann ale. Ann ale vole. Ou ta pri m. Gen yon tren nan mwen menm. Monchè, ann ale gade. Madanm mwen ap tann mwen la a. Ouch! Manje w renmen an, y ap kwit poze. Sa l ap fè la? Berejèn. Gade. Fè le tire kite pou mwen papa. Gen bagay m benyen di monchè. Ale. Wè m ba w dwa sa. Si Woudjina fè manje w l pa kite pou ou, ou ba l lòt bò. Ou mèt tou leve pa m nan wi. Anben oke. Wozo! Ya. Ou sonje lontan, e ou ki te konn ap met ti mayo blan mwen, m pa t janm ka met ti mayo blan? Yes, yes. Ayen m pa t gen moun ki t ap lave pou mwen. Ya. Kounye a papa, madanm mwen achte yo pa anpil pou mwen epi. Lè y al vann, lè y al vann. Li lave yo. Konn ti fè ba yo. Sa pa yon move timoun non. Non. Li tou pase yo avèk fè gous. Fè gous la. Sa se te pou marye avè l wi baz. Tande bès sa. Fè mayo blan pi blan ke ou kounye a. Makomè, makomè cheri, kòman w ye? Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday. Woy, ki laj jodi? Bòn fèt cheri, gade li, ou bèl, kote w prale? Mezanmi, pa fè sa non. Gade w koz, oh, mezanmi. Happy birthday. Sa k pase? Mwen, makomè, m panse w pa sonje dat la wi. Depi w wè sa e pa bòn fèt Karine te vle di. Karine gen o ap antre la li tou. Li menm ki fè m antre la m t ap antre, m te konnen se t ap fè fèt. Ki kòman nou wè m mezanmi pou jou a la. Oh sa k gen la? Sa k gen nan lòj mezanmi? Mwen m pa tann twòp sonje jou a non makomè w konnen sa rete m byen. Gad on frechè. Chita chita mezanmi Karine ou mèt fon chita. Mezanmi. Mwen m pa gen pwoblèm. Mezanmi cheri. Mezanmi on dirè ke m wè mèsi makomè m cheri. Ah m pot ba madanm mwen wè diri a. Lè lap jòn. Ey bòs papa! Yo di de kretyen pa kwaze, de mòn pa kwaze men de kretyen kwaze. Poukisa? Lè w te fwè blan pi gwo moute kolèt kan fwo la sou moun, mwen sou afè w ye. Li konn li konn li ka vin mete nou nan zen. Nou leve la ansanm. Kisa w di? Misye konn li ka mete nou nan zen. Bon wap ba okipe l. Wè jodi a tonnè boule m, mwen fè di a ou boule m wap plimen tankou tòt. Baz ou a wi. Se baz di kisa m konn ap vann karot la ba w. Ann ale mwen, yon ti manje m pral manje la, ann ale monchè. Ka madanm mwen m pral wè m sot tou fon ti benyen. Mwen pa nan grimas avè w mwen menm. Ann ale. Non pa manyen m non. Tonnè boule m pa manyen m. Pa manyen m. Sa w gen a baz ou la. M ap plimen w jodi a la mwen menm. Ann ale monchè, ann al manje tande. Yon ti manje m pral manje la, ann al manje. Ann al manje. Ann al manje ansanm. An kwen gen la. Sa, m pral pase pote l ba Wozo. Talè m pral manje epi talè m ap pase pou pou n al manje menm. Tande, wè de ka, tonnè boule m, fè dwa li boule m. Si m te konnen se pou sa w t ap fè m, m t ap plimen w. Non, pa ka betize avè m. Poukisa baz? Pa ka betize avè m. M pral di w al manje, kounye a w ap di m konsa wi, w ap pase lòt kote, ou m ap lopital, nan ki pital m te ye? Mwen k di m p ap ba w manje a la? M pa nan rans mwen. Mwen k di sa la? M pa nan rans. Ann ale monchè. M pa gen pwoblèm pou mwen, e pa mwen, e pa manje k m p ap ba w konn mwen. Nou leve la ansanm. M gen ti santiman pou ou. Yes. M pral pot sa ba Wozo, m ap pase pou w talè pou n al manje a. Non, fò m pale avè w, ou pa ka prese. M ap plimen w. Apwoche, apwoche. E, si se kounya nou pral manje a, nou prale. M ap fin pot sa ba Wozo. Ou gen de chwa. L ka vin bay nou bò isit la. Bon, tonnè boule m de ka, ou gen de chwa. De chwa. Anben e sa m di w wi, m pral manje epi m ap pase ba Wozo sa. Mwen menm, mwen pa nan pase devan ka Wozo. Si w pral avè m dirèk, ou pral avè m dirèk, m konnen. Si w ap ban m yon bagay, kenbe l nan men m, kenbe l nan men m. Mwen pa nan ba w kou mwen. Anben ann ale. Ògèy m, ògèy m, ògèy m, gen ògèy. Ann ale, m pral pot pa. Ògèy m genyen. Gade, ou konnen, madanm mwen gen yon ti Fabie la, pran pou yon ti asosi pou mwen. Ti asosi? M ka pot ba li, m ap tou pase al manje. Men la, la k ap gen, men, la k ap gen asosi. Ou mèt tann mwen, ou mèt tann mwen la. M ap tann. La, la k ap gen asosi. La k ap, la k ap gen asosi. Ou mèt tann mwen. Ala misye gou wi. Oh li gou, li gou. M pa ka avè w jodi, m ap pral avè w demen. Sa men, sa men gou fè. Ala grimas. Alò, alò, yo ta di w. Pa okipe l non. E pa ti romans nou pral fè la non, bèl ti bagay. Ou wè gato sa la, m pral manje l avè l a de, l ap met nan bouch mwen, m ap met nan bouch li. Ala bagay papa. Karine. Chèche pa w. Karine. Chèche pa w, Karine, chèche pa w. Ou kwè w ap jwenn yon nèg ki renmen w jan Otonyèl renmen m nan? Jamè monchè. M sezi. On dirait que m wè toutotan n ap antre nan laj, se konsa n ap vin pi damou. Mwen gen pwoblèm avè m papa, wè l te mete m deyò. Bon makomè m prese fò nou gentan poun pale sou bagay sa yo wi ret tann mwen m pral mete gato a andedan map vin jwenn ou. Enben ok cheri. Ok cheri. Men otonyèl sa bay pwoblèm. Se nèg la bay pwoblèm men m pa ka wè l. Se a madanm e paske se fèt madanm nan ki fè m vin la jodi a. Depi lontan n enferyè wi. Kòman nou fè avè l? Mwen m pa okipe m gentan konn bout dwèt al di m oh m bezwen nan sistèm mwen. Mwen li konn boul pou mwen m pa tcheke pou li. Ala koze papa. Mezanmi, kijan fè chalè andeyò konsa? M panse l t ap fè bon frechè wi. Ah, kounya tan vin fredi. Lontan nan lè cho. Mezanmi, Carine menm nan, pita w ap ban m kado a, m pa konnen non, m wè w vin wè m la de bra balanse, m pa konprann. M pa konn fèt la non, se pase m ap pase m al chèche ti kòb mwen, bagay sa ou konnen m te vann kredi, m al ramase kòb mwen. Makomè m tou bò pwa. M wè la gato a, li di m konsa se lakay ou l ap vini, l ap vin swete w joyeux anniversaire. Fò m tou rantre la. Enben, Men, men, makomè kenbe sa nan men w. Kenbe sa nan men w, makomè. Mwen menm m pral desann la wi. Sere sa, ou konnen, bay piti pa chich. Mèsi kòmè. Bay piti pa chich, sere l la ou foure l. Pa kite Otonyèl wè l non, konn bout li. Ou, kisa m pral kite Otonyèl wè a? Sere l, Ou pa konn madan Otonyèl sa. Ok. Ou fè byen sere l. Makomè m cheri. M ap pati nan semèn nan la. Nan semèn nan? Enben, makomè, ou konnen Otonyèl la li menm li se yon moun ki enbesil anpil. Li di m l ap ret tann mwen anba a lontan, sa fè lontan li di m l ap ret tann mwen anba a. Makomè, m p ap ka tèlman fè gran reta ansanm avèk nou la a non medam. Pa gen pwoblèm, se wè nou te bezwen wè. Wouch pitit, tou mari m k achte rad la pou mwen. Mari m k achte l pou mwen. Ou konn tande nèg la renmen m, mwen m pa konn sa pou m fè. Genlè si Otonyèl mouri m ap mouri tou oubyen si m mouri l ap mouri tou. Non m p ap jwenn yon nèg ki renmen m konsa ankò. Wi m ap jwenn yon lòt jenn fanm tankou w. M anba m. ki è rigolan sou l'syèl d'Ayiti. Oui, je l'avoue, j'en suis fière, j'en suis folle, Dieu merci, et je chante. Wi, pami tout peyi ke m konnen sou latè, sèl Ayiti orijinal, li san parèy. Paradi sou tè, peyi de rèv, yon syèl de pè kote lajan pa di bonè, kote tout moun se moun, tout moun. Leve granmaten, gade tout moun kòman y ap viv. Zanmi, kòman w ye? E tout moun e lakay. A nou pa konn ki gran bonè gen Ayiti. Lòt ap fè zam pou yo tiye tout frè a yo. Nou n ap fè konbit, graje manyòk. N ap jwe gita, frape tanbou. Fè kè kontan anba pyebwa san kè sote. Chak jou kon ti poul n al di Bondye nou gran mèsi. Nou gen yon trezò nan lapè paradi. Nan gwo peyi ki swadizan sivilize, krim pou chak jou se pa santèn yo. Sa ou anpeche diri a monte wi. Li a fè lèt. Mwen, m pap ba w manti, n ap fè diri. Si n ap fè diri. Men, angrè a bon wi. Monchè, angrè a bon. Se angrè a ki fè diri a pouse vit konsa menm. Monchè, angrè a bon. Mwen, lòt semèn nan la, m gen. Lè m ap gade anba, mwen film mwen lè m kanpe la, m ap gad anba, m ap gad liy diri yo. Yeah. Ouh. Men sa depi maten n ap netwaye la menm. Depi maten n ap netwaye, mwen fini m fini, m ap tou al nan kannal la, m al benyen. Mwen, m fon poze. Fò m gade w. Kòman w ye? M pa pi mal non. Mwen m pa wè w depi lòt jou a. Ah, m rete, m oblije poze m m met anwo a paske w konnen. Jodi e fèt makomè mwen fòk m pa fè sa pou li. E sa m ta pral di w la, m ta pral mande si w fè fèt. Non, m pa fèt non, ou konnen jodi an se fèt li. M al fè l sipriz, li pa konnen non si m nan wout la la. Paske ou konnen nèg la se yon enbesil li ye so. Ah, Otonyèl sa se yon tèt chaje. Ooh. Yon kaswòl san manch li ye. Gosh, I don't even, m pa konnen. M pa konnen. Nèg la fè m, anfen. Fè m gen repiyans. Bon, si m wè l la, m prèske leve kouri la. Bon, m al avè w. Ah, pito sa. Paske m tèlman, anfen. Oh non. N ale non. M ap gade kote m wè madanm nan la, but, anfen. Mwen, men sa mwen pral benyen menm. Ozo boy. Yeah. Fò m pot diri a monte madanm mwen jan diri a ap jòn wi. Ah, ou pa ka rache konsa, fò w mande mwen pou m rache, nèg ou pa ka fè sa. E pa pou nou l ye frè. Non, se yon grap ou pèdi, yon grap diri ou pran la. Frè. Oh non, monchè, fò w poze w. Èske frè m vin sansib? Oh, enben, oh, diri se, e lajan wi diri. Frè, fò m al gen madanm pou fè sa yo. Ou wè lè w fè sa. Non, pa rache kò non. Ou ba moun nan espwa frè. Pa rache kò, Deka, pa rache kò. Ou ba l espwa. Wi. Ann ale, ann ale. Moute anvan w. Paske m panse ou ka toujou rache pou l ba fanm ou. Al anvan, al anvan. Moute, moute. Frè, sa fè n ap bay avan n ale. Sa w fè a fè m mal anpil la, papa. On grap diri nan men w la. Èske frè m vin di? Ann ale, ann ale. Mèsi o. Ale. Bon. Frè, mwen m fè l wi. Mwen diri a plis enterese m ke tout bagay nan vi a la. M pap ba w manti. Bon. Ooh. Mwen, oh! Bondye! Frè, m bay. Se lè m te piti lontan. Oh yeah! Pèsonn nan sistèm mwen. Pou mwen ka. Oh, bonswa Karine. M pa wè w menm. Ah, ou konnen m la. Mwen m pa wè w lontan. Ah, ou konnen nèg ap gade, jodi a fèt madan Otonyèl. Oh, m panse fèt wi, jan w kanpe sou Non, sa la. m ap mete m fre. Ou menm, fi sa kote w prale? Oh, gade yon koze. Premye m rekonèt ou. Mwen m te bezwen w kounye a tout ou menm. Jodi e fèt makomè m vin pote yon kado pou li epi w ap di m gade yon koze. Sanwont ki nan kò w, si w vin nan lakou sa. Ou pi sanwont pase m, koz m te mande pou ou. Ton Otonyèl, e pa komè w? Li pa makomè m, li plase a blan bigo. Shut up! Kòman sa? M te gen je pou li kounya li pran tèn l al pran blan bigo. Ou wè sa m t ap di w lan? Li gen je pou mwen. Ki je l ye la? Hein? Ki je l ye? Je damou! Ki je pou l te ye? E madanm ou sa w fè avè l? Ki bagay w ap di m la? Madan Otonyèl pa anndan si l Mwen, fò m di w sa! Fò m, wè lakou sa, ou pa t ap pile l non. Tonnè kraze m ki fè w pile lakou a. Paske m wè w pot manje, m ka manje ladann ki fè m ap kite w antre ladann. Mwen m di w sa, lakou sa pa yon lakou t ap pile non. Mwen m di w sa, tonnè kraze. Ou gen fèt ou menm? Si m gen fèt? Ahan, ki jou w fèt? E jodi e fèt ou? M byen kontan wè m. Si se te fèt ou m ta m byen kontan, m byen kontan, m byen kontan wè m pa gen fek. Paske wè tout sa m mete se orijinal. M di w fèt, e pa fèt ou pa gen dat ou gen dat nesans? Tonnè kraze m klè. Si se pa bagay a manje w te mete la w pa t ap antre nan lakou a. Tonnè pa konn kraze moun. Epi an menm tan, anvan w antre. Loray pou te di. Se pa tonnè pou te di, loray pou te di. Èske pou lakou w pote sa? Sa w bezwen konnen? Èske pou kay la? Jodi e fèt ou, fèt kiyès jodi a ye? Jodi e fèt makomè m pot sa pou makomè m, that's it. Ah, se pa sa m ap montre nou. Epi demaske w. Ok. Epi demaske w. Ak gen Karine. Karine nou gen pou nou pale paske m bezwen nan sistèm mwen. Oh, konbyen moun ou bezwen nan sistèm ou? Ah, m gentan pa sou sa, m gentan pa sou sa. Sa e kanal ye, li vole tout kote, li plonje tout kote, li mennen tout kannal dlo, m gentan pa, m pa wè nan li. Se nan ou m wè kounya. Bezwen nan sistèm mwen, bezwen nan sistèm mwen. Ah, ton Otonyèl, w ap fè m ri, pa menm de Karine non. Oh, oh. Karine, n a pale talè. Pa gen pwoblèm. Ou bay dega? Hein? Ou bay? Ou bay? M bay. Ou bay? M gen bo, m gen bo, m gen bo. M gen bo, m gen bo. M gen bo. Mwen menm. Mwen menm. Mwen menm. Ou bay? M bay. Ou bay? Gade! Kana! Ou pa kipe l! Li pa ladan l! Tèt ki ladan l! Se bon papa! Bro! Pye pa ladan. Bro papa! Tèt ki ladan. M pral jwenn li la paske ou konnen li son moun li enbesil anpil makomè. Ok cheri. Enben m ap deplase wi. Enben pa gen danje non nou prale. Ah e pa pase m. E pa ti fèt. Bòn fèt wi. Enben makomè, Otonyèl tèlman sou sa. Jou fèt la potko menm rive Otonyèl kòmanse ap Otonyèl kòmanse ap di m bòn fèt depi nenpòt 2 semèn avan fèt la wi. M di bon Oto cheri jou a poko menm rive ou gentan ap di m bòn fèt. Otonyèl di enben m di w bòn fèt la toujou. Kachte l lè fèt la wa dekachte l. Pou m kite bòn fèt la tou kachte lè fèt la ma dekachte l. Enben se jodi a bòn fèt la resi dekachte makomè. Ok. Bon m pral jwenn li anba a la. Sa w genyen? Poukisa w ap. Ou pa byen avè mwen? M pa konprann ou. Sa w genyen? Kòman sa m pa byen avè w la? Blan bigo. Blan bigo, kòmsi sa w di a m pa konprann. Blan bigo kisa? Jodi a w sonje m? Kote w pa vle tande mwen? M pa tande w kisa? Hein? Ou ka fè fanm ou vin bat mwen? Se pa madanm mwen non. Se madanm ou? Hehehey! Men blan bigo bezwen vin vire lòlòj mwen. Fi a e pa madanm ou l ye? Non. Fi a vini, fi a pa ou pa ni 2 ni 3 moun, se fi a ou kouri rantre sou fi a, ou pa menm konn ki moun moun nan ye. Ou kouri rantre sou li kounye a wap vin ou imilye m devan fi w la. Ou fè fi w la goumen avè m. Kounye a wap vin di m konsa l pa madanm ou, sa vle w Paske ou pa vle tande sa mwen tap di ki fè sa te rive la. Kouzin ou? Se yon komisyon li te pote pou mwen. Se te komisyon li te pote pou mwen, se pa se pa moun mwen li te ye. Moun ki moun li ye, moun pa m? Ou pa tande sa mwen di? Ou komisyon pot pou epi l kage l lakay ou a konsa? E l kage l konsa anndan chita nan lakou a? Se konsa mwen resevwa moun lakay mwen. Men ou pa resevwa moun konsa lakay ou? Paske ou pa vini nan moman pou vini tou. Kòman sante w ye? M anfòm gras a Dye. Kòman w gade konsa? Oh. Sa e m gade w rete je m. Kilè w pase mon difisil lakay ou? L ap pase kisa? Nan TV. Mwen sonje. Te m ale tande paske m gen randevou yon moun. M gen randevou avèk yon ti patnè. Li te vann ou bagay pou ale touche lajan? Non, li te wè m ap di m li renmen m bagay sa. Ti gason te ban m yon randevou, ban m wè. Jalou ou bezwen mwen fè? Fè jalou? Poukisa? Bon, gen madanm. Ou pa renmen mwen ankò? Ou pa gen madanm? Ou pa renmen mwen ankò? Èske ou pa gen madanm? Di mwen ou pa renmen mwen ankò epi mwen kite. Mwen m di m èske ou pa gen madanm? Non, mwen pa gen madanm. Ebyen wi m renmen w. Toujou renmen? M ap mouri. Mwen menm tou non, ou te fè m fache. Pa bezwen fache. M toujou renmen w. Ou pa renmen m? Ou pran sa. Bueno. Ou di m ou pa avèk fi a? Non, mwen pa. On bagay li te pot ba ou? Si. Mwen gon bagay mwen prale chèche. Ebyen, m pral lakay ou pita? Non, non. Ou ka jwenn mwen bò kot Tiyòt la, laba. M pa ka al lakay ou? Non, mwen p ap la, mwen gen yon reyinyon epi m ap tou rete m ap tann ou. Ebyen aprè reyinyon an m pral jwenn ou lakay ou. L ap difisil, yon ti kras difisil paske m poko ap vini. Anba. Bò kote Tiyo. Ok. Ok. M ap tann ou bebe. Ok, m ap vin jwenn ou. Pa pwoblèm. Ok. Pòte w byen, tande. Ok, ou menm tou. Ok. Dat sa, Madanm Otonyèl poko vini. Pa di an jwa m an jwa pou madan Otonyèl, madan Otonyèl poko vini dat sa. Bezwen nan sistèm mwen pou mwen ka ba w bon mix. M bezwen nan sistèm mwen pou mwen ka ba w bon mix. Chante sa! E pa ti chante m renmen non. M ap dòmi m renmen chante a. M ap kouche m renmen chante a. M ap reve se chante a m wè nan bouch mwen. Epi chak m ansanm a Otonyèl, se chante a m mennen. Chante a twò fre. Bezwen nan sistèm mwen pou mwen ka ba w bon mix. Bezwen nan sistèm mwen pou mwen ka ba w bon mix. Madan Otonyèl lajwa la. Mesye! Madan Otonyèl pa dat m ap tann ou la non. Cheri. Ou pa wè chante m ap chante? Ay! Wouyy! Madan Otonyèl m kontan. E pa dat m nan wout la la non oto. Madan Otonyèl mwen bagay serye. Jodi e pa lòt bagay ki fè m kontan plis non. E pa pou fèt ou ankò non. Poukisa cheri? M pa t panse si mwen avè w nou t ap rive jiska la. Oh kòman? M te toujou konnen n ap rive jiske la Otonyèl. M pa t met sa nan tèt mwen. Non, ou renmen madanm ou, madanm ou renmen w. Kòman w fè ou vle pou n pa avanse? M toujou panse se pou enterè w te renmen m, se pou gode di w te renmen m. Non cheri, m byen kontan w wè e pa pou gode diri m te renmen w. Paske lè nou nan moulen ansanm bagay sesi, Nou met diri nan solèy. Mwen, m met nan tèt mwen, m di a, ou pa renmen m vre. Se lajan m. Poukisa w oblije te met nan tèt ou m pa t renmen w? Non, mwen m pa sanble avè w. Oh, se yon fi k fè yon gason, se yon gason k fè yon fi. Jodi a, e pa kounye a mwen vin marye avè w, ou vin fè de bèl pitit pou mwen ankò. Sa fè m vin kontan plis. Vwala. Sa fè m kontan plis. Vwala. Nou pase anpil mizè madan Otonyèl. Men Otonyèl ou pa ta ka panse e pou diri, pou enterè m te renmen w? Se m sonje madan Otonyèl lè m ap filo madan Otonyèl. Ou pa t konn sa yo non. Men mwen k te konnen. Le tan lè m ap filo m pran pòz m byen avèk manman w, m al bay manman w blag. Gen de lè m pot ti galon dlo pou manman w. Oh e depi lè sa yo te gen je sou mwen. Oh ou pa konn lè m konn al nan sekle manman w? Ouf cheri. M pap ba w manti, m santi m ap viv kounya. M manje alè, m leve maten an la, ou ta kwit yon bon ti diri blanch pou mwen. Bòche ti pwason sa yo. Ti pwason sale sa yo. Sima wi m achte ti pwason sa yo maten an. Sèk, zaboka sèk cheri. Ban mwen. Ou gen 10 dwèt. Non, ou miyò. Ou miyò cheri. Ale ou fèl m ka manjel ou miyò pase mwen m diferan anpil. Sa w te konn manje yo te diferan sa? M pap baw manti, trè diferan. Men cheri ou kwit twò piti. Men, men Aprè midi ou kwit 6. M panse si wap fè yon ti maten tou mezanmi wap kwit menm 6 la. Pat gen moun nan travay maten an, m pa oblije mete anpil. Chaje. Liline poko met pwa nan dife la? M wè Liline pa sou fè anyen anndan. Cheri, m pa konprann non m wè Liline jwenn plis manje ke Rozo wi. Sonje m di w sa cheri. Men cheri se sè m Liline ye. Wè, kòmè Rozo sa l ye pou mwen. Rozo nou kite stad kouzen, e frè m wi. Wozo mèt vin la, li bezwen 4 sak diri, se ba li tout sa l bezwen. Oh cheri, nou pa, nou menm nou pa gen nan pa. Zanmi an pa rive jiske la. E pa, oh zanmi, mwen ki te di w zanmi an. Men frè a pa rive jiske la, tout 4 sak. Depi l bezwen yon bagay e pa m li ba, li bezwen rad mwen ba l, tout sa m gen la, m pa gen pa, se pou Wozo ye, se pou mwen ye, tande. Men tou fè l vin ret la tou. Cheri tout sa w fè la, retire pa l pou li. Ou tande? Retire menm fò sa. Epi m pa m pa la Wozo vini m pa m pa t gen manje pou li ba l pa m nan. Ou tande cheri? Anmède pou di. Ou pa santi l fè cho cheri? Sa n ap fè la? Ebyen. Ou pral bwè dlo a? Ti mesaj sou telefòn nan. Kiyès ki voye mesaj sa? Wè Karine ki ekri w la. Chaje. Vye konpayi yo. Cheri l fè cho. Cheri m pa ka di w mèsi non paske m pa t konn met mayo blan konsa. Serye wi. Ou konnen m dwe w sa. Mayo m byen blan, m pap ba w manti. Depi lè w rantre nan vi m anpil chanjman k fèt. Kounya m ka met ti mayo m byen blan. Ou konnen m dwe w sa. Monchè, lè yon moun ou gen. Lala ki te ba ou l? Ou tande w ap di m se Lala ki te ban mwen. Kisa Lala ye pou mwen? Bèl mwen Lala ye. Enben kidonk m poko bèl menm. Kisa w poko bèl non? Ou bliye si w te leve pil bagay mwen nan menm djelere visye. Anh vòlè ye sot mache fè nan lari a. On grenn bagay m pa vle lè w di m li. Oh. Tonnè boule m gon grenn bagay m pa vle lè w di m li vòlè a. Sa w ye? Ou leve pil bagay mwen nan menm pil bagay nan men Woodjina kounya Lala al peye nou kounya w pa wont ou pran kòb la djelere. M pa pran kòb ou non. Ou konnen wap mache al chache kòb la. Wè tonnè kraze m si sa w di m fout ou m fout ou m fout ou. Manti djelere ou bat mwen ou bat mwen djelere. Manti ou ta bezwen ou pa gen 50 dola nan deyò ou ta bezwen bat mwen. Ey ey an pa serye. Men m te boure nan ba ou a m te pran nou paske e pa ou ki te lonje l ba mwen. Wè djelere kale m kòb la. Hein? Wè m pap deplase la san w pa banm kòb la non. M pap deplase la san kòb sa. Si w pap deplase lè w pa banm, w pap janm deplase. M pap janm deplase. Tonnè boule w pap janm deplase. M pap janm deplase, ebyen talè w ap wè la. Talè m pral montre w kiyès ki Geralda. Sa vle di sa w ka fè m? M pa konnen. Tonnè boule m pa jwenn, m pako gen bouchon non mwen. Ebyen w se jwenn bouchon e pou 50 dola sa w jwenn bouchon. M pako gen bouchon. Pou 50 dola sa w jwenn bouchon. Mwen menm si w se, si w ap, si w di m vòlè m fout on ve nan mouda w. Depi w di m vòlè m fout on ve. Wi, men defi m ba ou, men defi m ba ou, men defi m ba ou. Di m vòlè m ba w ve. Kot figi papa vòlè papa visye. An kraze, m ou wè, m ou wè, m ba w 3 semèn. E nan eta sa w te ye? M pa pou ou. E nan eta sa w te ye? Ki eta m ye? Sa k gate w, bagay moun ou mache pran k fè w gate w oubyen e lwa k fè w sa? Lwa k fè m sa. Lwa. Kiyès nan fanmi w ki sèvi lwa? Papa w, papa w e fanmi m. Papa m pa ta ka fanm ou, paske papa m pa t konn vòlè, paske don vòlè sa m pa konn kote w jwenn li. Grangou, visye. Kounya la, kounya ou kite demat mwen, ou kite demat mwen la? M p ap kite kòb la pou ou non. Wè Bondye tande m p ap kite kòb sa pou ou. Ey! Ou twò anraje vòlè pou lala ban m kòb la, epi wè ou djele m ap montre w kòb la, ou annik pran kòb la. Sa e vòlè Se kòb, kòb bèlmè m pran. W ap remèt mwen kòb la, djele m pa konn jwe a moun non. Mwen remèt ou kòb la? M pa konn jwe a moun non. E ou wè m ou pa konn ki moun m ye. Mwen menm kòb m gen. Tonnè boule mwen. M bezwen wè longè w. M bezwen wè longè w. Fò lajan m ba. M bezwen wè longè w mwen menm. Lajan se sann ye. Ou tande yo di lajan se san? Mwen di w mwen se mwen vòlè a mwen m byen konn si moun bò isi a. Si m p ap fè son egzanp. Mwen vòlè ap di m vòlè a m gon vre m ap bay m ti sentann pou nou. Sa w ye pa vòlò ye? Sa w ye? An ou di m ankò? Vòlè ekri de jan. Ou mouri. Vòlè ekri de jan. Oh men gèt sa pou w mouri pitit. Ou menm kòman vòlè fè moun pa mouri epi pou m mouri. M ap bon ve. Ou nèk kraze m pran 50 dola. M ap bon ve. M ap bon ve. Oh marenn. E pa vle di te sa mwen konnen konsa mwen. Oh m ap mache di m dwe moun. Oh m se vòlè. Wi m se sesi. M se la. Tout parèy wè, tout afriba parèy yo k ap Se yon, se yon, on la mache nan solèy. Malerez, malerez, malerez mache nan solèy. Malerez pase w. M ap pale, m ap pale. Ou pi mal pase m mete kò pou anba zago. Kite m pale mwen. M pa nan afè madanm. Marenn mwen ye, marenn mwen ye. Li soti lòt bò, li vini. Sa k pase? Pandan se nan mache nan solèy. Youn nan li ofri m, m pa vle non. Li di m tanpri Djelere, Bondye ap beni w. Pran vle ba savon, wa depoze sou bit la. Fè sèman papa vòlè. Avèk 5 gode fab. Papa vòlè. Li monte kòb la sou mwen, li di m oh m dwe 50 dola kòb taks. Ok, peye l 50 dola epi w fini. Ak si m ap peye l la. M ap ba w kòb la pou pale. 50 dola fè tout bri sa. Wi, se pa koulout li ye. Se pa koulout li ye. 50 dola w te dwe. Pa koulout. Ok, pa gen pwoblèm, madanm. 50 dola. Men non, men cheri. Madanm ou pa zanmi m tande. Ou pa zanmi m p ap menm pa pran kòb nan men w. Ok. Men Djelere. Ban m ba li. Ba l ba kòb li. Ban m ba li. 50 dola. Yo peye w. Rete, remèt fi a lajan l, ba l kòb li non pou sa. Pa tout pa okipe l. Oh! Kòman w pa okipe l? Djelere. Hein? M fache, ou pa sipoze di m w ap achte yon sèkèy ban mwen. Matant Otonyèl. Oh. Ou pa konn fè blag a mariw non. Men deplas w ap fè. Matant Otonyèl se blag m ap fè avè w wi. Ah, Matant Otonyèl. Ou te gentan gate fanm la wi cheri. Matant Otonyèl, lè moun twò damou fò fè blag, fò mwen sou. Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M kontan anpil Otonyèl. Nou prale wi. Non. E fè yon ti tann mwen Oto. Ou konnen m gen yon pipi k ap tonbe sou mwen la, m pral fè yon ti pipi. Ale m ap tann ou, m ap tann ou. Pase nan kwen, pase nan kwen. Ay! Pipi nan kwen. Pa gen pwoblèm Oto. Jèn gason yo renmen pase la. Ou konn si pa gen moun anba raje a. Hein? Se! Madan Doniel konnen m ko ba l sipriz, e chante a m ko bay chante a. Bezwen nan sistèm mwen, pou mwen ka ba w bon mix. M ap tann Madan Doniel. M santi m ap viv. M santi kè m kontan. M santi m nan jwa. M santi m, m santi m tout moun nan syèl la. Surprise! Ou panse se ou menm sèlman k konn bay surprise? Sa e le kòmansman e la jwa. Ou panse, ou genlè panse se ou sèlman k tap banm M twò kontan, kouvri, kouvri l. Men yon lòt sipriz. M bezwen nan sistèm mwen pou mwen ka ba w bon mix. M bezwen nan sistèm mwen. Sa ka vann! Sa ka vann, Gerald la, sa ka vann! Sa ka chè pou kredi! Mari mwen vini, l fè m kado kòb mwen. Men madanm, m poko fin avè w, m te byen bezwen w. Sa k genyen? Ou wè kiyès k ap pale avè w la? Mari, nou pral pale avè moun. Ou sonje ki moun? Pral pale avè moun. Wi. Poukisa? Sa m pral di avè w? Se mwen menm madanm Blan Bigo. Wi, se Geralda madanm Blan Bigo. Jan w t ap kale kò w, t ap pran pòz estalo anndan lakou Blan Bigo a. M panse se te yon afè w te ye kòmsi se madanm Blan Bigo w te ye wi. Madanm Blan Bigo? Mwen m panse se pran w te pran oubyen Blan Bigo te chwazi w. M sot kwaze a Blan Bigo la, li mete m alèz. Paske Blan Bigo di m konsa, ou pa anyen, son kò, lè w pot komisyon bay moun, ou sipoze ba l komisyon epi tounen moun nan gen madanm. W ap anbarase l, ou pa te mete l nan anbara. Son madanm ou li ye? Mari w li ye, I mean. Blan Bigo se mari m li ye. E m te di w sa nan lakò ou pa t konprann. E ou pa fè m wè lòt bò an, fè m wè lòt bò a non. Fè m wè lòt bò a non. Mwen pou sa m pa pral lakay li pita? M ta fè w wè m. Se paske li pral nan reyinyon. Men nou gen lòt randevou nou prale. Oh, e sa l di w? Manti l ba w, l pa gen reyinyon l prale. Li pa ban m manti. Si gen pou bay manti, ou menm li bay manti. Al lakay la w ap jwenn li. E pa lakay li m ye? Li pral nan reyinyon m kwè nan Blan Bigo. Oh, l pa di se la li ye? Mwen m pa gen moun. Madanm, dayè ou pa ka renmen m ke Blan Bigo. Ou pa ka renmen m ke li menm. Gade yon ti bagay tankou. Kounya e sa w pral di m nan m pral kwè? Mwen m prese Blan Bigo te renmen w wi. Depi w pa rezon se mwen menm li bezwen. Wè mwen m jwenn m pa wè afè a la, m gentan pa gen kòb. Dayè m pa gen kòb, m ap fè pou mari m, pou mari m paske m renmen mari m, mari m renmen m. Ha yon moun mari w? Kòman yon moun mare yon moun? Jan Blan Bigo ye avè m nan. M sot wè mari m la, avè l m te la wi. So you like ou renmen l right? E avè l m te ye. W ap kriye pou li. M pa, m kriye. Then depi kilè m lakay li? Depi kilè w lakay li? Depi kilè w pase lòt bò a? Ebyen w pa fè news. Ou pa fè news non? M te fache a mari m. M pa al lakay li. Sa ou menm, m pa konnen, ou te pot komisyon ba li. M pa konnen si l ap peye w pou sa. Tem di w yon ti bagay, tem di w yon bagay. Ou pa fè sèn pou gason tande. E vre? Yeah, aprann sa. Sa k fè sa? Cause gason toujou ret gason. Right? Pa fè sa ankò. Pa janm fè sa. Pou gason pa fè sa. You hear me? Do you hear me? Tann lè m fin kite a mari m, m p ap fè sa ankò paske m renmen Blan Bigo anpil, m p ap ka pa fè sèn pou li. Depi yon fanm ap anmède m, w ap pale sou zantray mwen madanm. Ou tande sa m di w la? W ap pale sou zantray mwen. Gade koze, ou, ok, depi kilè w lòt bò a? Ba sa pa regade w. Ok, yo pa di w, yo pa di w se lòt bò a m rete, right? Lòt bò a rete, dèyè ran w ye la, ou ta m ret kay Blan Bigo? Kiyès ou ye ou ret kay Blan Bigo? Madanm Blan Bigo ye? Madanm nou ye? Epi wè rete lwen Blan Bigo tande. Rete lwen Blan Bigo. Retire men w nan figi m. Retire men w nan figi m. Pa janm fè sa ankò. Lonje dwèt ou nan figi m. Don't you ever, pa janm fè sa ankò. You hear me? Pa janm fè sa ankò. No, cause m ap pale avè w nice. Non, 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 non. You m ap pale avè w nice. M ap pale avè w nice. M ap pale, oh no, ou t ap lonje dwèt nan figi m. Pa lonje dwèt nan figi m. M ap pale avè w nice. M ap pale avè w nice. M ap pale avè w nice. M ap pale avè w, no, pa pran wòch. Can't do it. I dare you touch me. I dare you touch me. Manyen m ankò, manyen m ankò, manyen m, manyen m. Manyen m. Gade koze. Ou sanble yon pil nothing. M pa okipe w. Ou sanble nothing. Ou pa sanble mari m ye, kite mouda mari m repo. Wè, yon lòt lè ankò, m a mache rigwaz pou ou. M ap tann ou kounya. M ap tann ou lakay la, m ap tann ou lakay li. M ap tann ou lakay li. M konn mache devan lakay ou, m konn lakay ou. lòt bò. Ou menm ki fèmen paske se ou k ap mache devan bigo. Bigo se mari m li ye. L ap toujou rete mari m. Bezwen nan sistèm.